Nou salye tout zanmi nou yo, tout konpatriyòt nou yo, tout Ayisyen ki gen chans tande nou, ki pral wè nou tou sou YouTube. Jodi a nou santi ke nou kontan, nou an jwa dèske nou gen chans pou nou pale avèk ou kèlke mo sou YouTube, esplike w kèk bagay tou. Epi tou, nou pral konnen kèk bagay, kòman lè nèg te ap antre Brezil, kòman lavi a te ye, epi tou, ki soufrans ke nou te pran lè nou rive pou la premyè fwa. Paske lè w ale nan peyi premyè fwa, ou pase anpil mizè dèfwa. Sitou si w pa gen fanmi, ou pa gen zanmi, si w kòm premye moun ki te vin nan peyi a nan fanmi w oswa pou kont ou tou, w ap soufri anpil. Men lè sa fò w gen kouraj. Paske lè w sòti, ou gen yon bezwen ki koz ke w sòti a. Lè w vini tou, se konsa, fòk ou kapab soufri dèfwa, sitou si w pa gen pèsòn. Ebyen, nou pral konnen paske m gen pitit fi mwen ki se premye pitit mwen, ki toujou ap poze m kesyon, lè m te vini kòman m te fè nan peyi a. M te di l gen yon jou pou sa, gen yon jou m ap esplike l. Alò, m p ap esplike l tout jodi a la a non. Sa depan de kesyon ke l pral poze m. M ap ba l yon ti kras. Men, firamezi n ap fè videyo, rive yon lè n ap kapab konnen tout rès yo. Manman penba a. Antouka, mwen kontan pou nou chak grenn Ayisyen mwen wè ki ban mwen yon grenn like, ki pataje pou mwen tou, ki abòne avèk mwen, mwen di nou mèsi pou sa. Epi tou, mwen di Bondye mèsi tou. Epi nou kite kèk grenn kòmantè tou, si nou renmen travay la, n ap fè m konnen ou non. Nou fè sa pou mwen, Bondye a beni nou, dakò? E, epi tou, nou, silvouplè, nou li, nou gade videyo a atake l fini. Zè m fè videyo m yon ti jan long, sa m p ap fè l long. M ap fè l rapid rapid, sa va tèmine, paske pou nou ka gade ata l fini. Paske fò nou, si nou wè kòmansman, fò nou wè fen an tou. Paske se nan fen an moman penba a ye. Mo kle a, se nan fen an li ye. Se mo de kouraj la. Mo dankourajman an, se nan fen an li ye. Fòk nou gade l, dakò? Alò, mwen renmen nou anpil. Mwen se Libonè, yon Ayisyen orijinal, ki renmen lakay li, malgre pwoblèm lavi fè nou pa ka ret lakay, men nou renmen lakay anpil. Nou se nèg depatman Sidès, nou soti Bèlans. Alò nou toujou renmen lakay nou, e tout pèp Bèlanswa nou salye yo tou. Nou renmen nou. E sa koz ke n ap di tout, chak grenn nèg Bèlans osnon sè frè nou, zanmi nou ki ta wè videyo a, abòne avèk nou pou ka konn kèk bagay nan lavi nou, tout tan ke nou gen deyò yo. Epi tou, pataje, ou konprann? Epi rete abòne, epi kite yon kòmantè anba live la, anba paj la pou nou. Menm aprè pou nou kapab remèsye ou, pou nou kapab pale avèk ou tou, paske nou bezwen sa. Dakò? Ok. Mwen prale prezante nou pitit fi mwen ki se Djounayli Estelis Jean Louis. Djounayli Estelis Jean Louis. Alò, li se yon ti pitit ki menm jan papa l, ki renmen konnen tout sa k ap pase. Alò, li poze mwen kesyon, dèfwa l ap poze m kesyon, anpil kesyon, kòman mwen te fè viv lè m te vin Brezil, kòman m te kòmanse, kòman se si m te di, bon, pa gen pwoblèm, jodi a la, kòm mwen gen yon paj YouTube, m konn travay m ap fè ki trè fò sou YouTube la, poze m ni la a. Ou pa ka sèl ou menm ki bezwen konnen, fò lòt moun yo konnen tou. Sitou pou fanmi m an Ayiti, zanmi mwen k ap gade, kondisip tou, y ap konnen tout tan Libonè gen deyò a, ki valè pwoblèm ke l pase, ki valè soufrans ke l pran. Malgre m p ap di nou bagay yo jodi a non. Alò, men lè l ap poze m kesyon, m ap pale sou kote m ba l kèk ti bagay nan lavi m Brezil, m te apèn vini, men m p ap bay sa m pase Brezil. Epi tou, gen kèk bagay m p ap esplike tou lè m te piti pou lemoman. Sa ka rive si Bondye kenbe lavi m, aprè 5 dizan ankò, m ap ka esplike nou sa k te rann mwen kite ann Ayiti. Kòman lavi m te ye, epi tou lè m te rantre Repiblik Dominikèn, paske m fè 14 an ap viv an Repiblik Dominikèn, kòman lavi a te ye pou mwen tou. Ou konprann? Alò m ka esplike lè m te apèn rantre isi kòman lavi a te kòmanse. Men m poko ka esplike kòman m ye kounya la. M pap ko ka esplike, dakò? Alò, mwen sot fè entèvyou a, li sot fè entèvyou avèk mwen, m sot esplike an pòtigè, pou Brezilyen kapab konnen kèk ti bagay. Mwen di l, fò w degaje w met kreyòl la sou ou, pou moun nan kreyòl tou, paske kreyòl la se lang manman l avèk lang papa l. Sa ka rive l pa fèt an Ayiti, men li se ayisyen. Li se ayisyen, li se ayisyen, wè pa wè li se ayisyen. Ou konprann? Li pa fèt Ayiti, li pa viv Ayiti, li pa etidye an Ayiti, men li se ayisyen. Fòk li poze m kesyon an kreyòl tou. Dakò? Alò, se konsa sa ye. Nou pral demare la avèk li pou l poze m kesyon, bagay, oke? Yonaïs, salye moun yo, epi m ap tann kesyon nan men w. Bonjou, bonswa tout moun. M pral poze kesyon pa pam. Premye kesyon an. Lè l te vin Brezil la, li te rekonèt yon moun nan Brezil? Lè m te vin Brezil, si m te rekonèt yon moun Brezil? E pa li. Èpi w ap pale avèk mwen. Ok. Lè mwen te vini Brezil, mwen pa t rekonèt pèsonn. Mwen pa t rekonèt pèsonn. Epi, li te yon bagay ki te vrèman tris tou. Paske, lè mwen te vin Brezil, mwen pa t gen pèsonn, pèsonn e pèsonn. Sèlman m te gen yon patnè ki te ede mwen regle bagay la, misye te ban m kontak yon nèg, konbyen misye te fè nan telefòn li. Alò, imajine w, mwen rive, e, alò m pa di l konsa nan pòtigè, paske ou konnen ou pa ka avili Ayisyen an twòp, se nasyon w li ye. Men, lè mwen rive, mwen pa konn pale pòtigè. M kòmanse rete tris, m ta vle gen dlo nan je m, men granmoun pa konn, granmoun pa kriye pou nenpòt ti bagay. Lè granmoun ou ye gen kèk bagay ou jwenn, se pou w mete kouraj nan ou menm, pou adrese Bondye nan bagay yo. Men pa kont, mwen te vini avèk yon lòt Ayisyèn nan avyon an, li te. Nou chita nan menm ban, nou pale ansanm, li pa di si yon rèv di mwen. Si li rive moun k ap vin dèyè l la pa vin chèche l, n ap fè menm wout. Kou sot deyò a, li gon moun ki vin chèche li, lè m ap rele l, li di kote l konnen m. Lè a m lage dèyè ba la. Lè m rele Ayisyen an, Ayisyen an pa gade m menm. Mwen di, silvouplè patnè pa m, esplike m kote w konnen gen Ayisyen e m ap kapab ale. Kòm ou te la deja ou menm. Misye pa janm reponn mwen, misye pran dam nan la avèk li. Bon m lage nan Guarulhos, eta São Paulo, m lage. Men tant mwen nan airport la, mwen genyen, mwen wè yon brezilyèn ki ap fè netwayaj, k ap pase twal mouye anndan airport la. Li gade m avèk lapèn, li vin sou mwen, li mande m kouman l ka ede m. Ou konnen, pòtigè a prèske sanble avèk espanyòl, mwen eseye konprann sa l vle di m nan. Mwen fè l konsa. Paske m pa konn kòman pou m te esplike l. Li mande m èske m gen dola. M tande sa, mwen di l wi, m ba l 50 dola, l ale chanje l pou mwen nan yon ajans de, nan yon ajans de echanj. Li pote kòb ban mwen epi ale li achte yon, li achte yon kat pou mwen. Li di m rele fanmi m. M te gen fanmi Brezil? M pa gen pèsòn. M pran kat la, m kenbe l nan men m. Epi li rete, li kontinye. L ap gade m toujou. Li vin kote m nan, li met de men l nan tèt. Li pa konn sa pou l fè. Lè li wè m gen nenpòt dezèdtan m chita, m pa konn sa pou m fè ni agoch, ni adwat. Fredi di men ni lapli menm se pa pale. M di m ap tounen lakay. Men m pa ka tounen lakay ijan, pou se ke imajine w. Epi menm granmoun sa a, li kontinye ap obsève kòman m ap fonksyone anndan èpòt la. Li sot deyò l al dèyè yon chofè taksi, li di men ayisyen sa a, men etranje sa a, bon li pa konn nasyonalite m. Li di men etranje sa a, fò w ta fè yon jan avèk li. Kounye a mwen jwenn, lè sa a alepòk ou t ap peye 2 reyal pou te rive kote pè a. Chofè a pran m 100 dola ameriken, m pa t gen pwoblèm avèk sa. Jou sa a m te sèlman bezwen delivre. M te di Bondye, ke volonte w fèt. Moman kote m ye la, se sèl ou k pou aji pou mwen. M pa gen frè, sè, zanmi nan peyi a, m pa gen pèsonn. Epi, chofè a te vini vre, l pale avèk mwen, li di m m ap ba li 100 dola. M di li p ap pran 50, li di m non. M di 50, 50, 50. An espanyòl, li di non, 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 non. Ok. Epi bon, mwen vin aksepte paske m bezwen delivre. Kounye a li pran m l ale avèk mwen, lè l rive. Li lage m yon kote San Paolo ki rele Liberté, Plaza de Ase. Lè m rive la, m pa konn si m fè ni agoch ni adwat. M antre nan legliz katolik, lè m pale espanyòl avèk pè a, li tande, li ban m yon adrès, li voye m kote ki gen nan refijye, kote gen anpil Ayisyen. Lè m rive, voye m pran yon taksi, li mennen m la. Epi, la, mwen jwenn yon Ayisyen ki ede mwen lwe kay, ki ede m fè dokiman. Ou konprann, se konsa. Gen kesyon toujou? Lè w te vin Brezil la, kòman w te fè vin travay? Ok. Kòm m deja di w, Ayisyen an te gentan ede mwen fè tout dokiman m. Aprè, yo te fè m te ret nan menm kay avèk yo, m t ap ede yo peye. Lè m fini fè tout dokiman, m fè 3 mwa san travay. Ti kòb mwen te gen nan pòch mwen, se li menm mwen te oblije pran chak 15 jou m voye ba madanm mwen ti kras pa ti kras. M voye l pa 50 dola, pa 30 dola ba li alepòk. Men m te konn toujou di li, lè w al pran ti transfè a, m voye l dirèk anndan yon sipèmakèt. Mwen di antre, achte ti bagay, mete nan yon ti foun nwa. Yon ti sachè nwa, moun pa bezwen wè. Men dèfwa li konn 30 dola. Li konn 20 dola tou, paske gen lè m konn voye 1700 peso ba li sèlman. Paske m pa genyen, m p ap travay. M di li fè diri blan bay timoun yo. Mwen menm m la m ap bay, epi Bondye ap fè wout pou mwen. Epi m fè 3 mwa, imajine w, 3 mwa sa fò m peye kay, fò m manje, fò m bwè, fòk mwen peye kouran. Ou konprann? E alepòk, pa pou kounye a si gen Ayisyen ki ede moun. Alepòk, Ayisyen sa yo pa t konn ede moun. Si w pa gen, w ap ret grangou. E men m te gen youn nan kay la ki te bon anpil, misye rele Luckson. Misye se youn nan bon nèg m p ap janm bliye, Luckson, mwen salye w. Misye se yon bon nèg ki te nan kay la avèk nou, mwen rele misye Plimon, li rele m Plimon. A nou nou toujou konekte. Mwen rete kwè misye Etazini aktyèlman la. Epi yon patnè ki rele, yon lòt ayisyen Latibonit ki ret sou kote m nan. E misye poze m kesyon yon jou, li mande m si m pa gen pitit an Ayiti. M di wi m gen pitit an Ayiti. M di l m gen 3 pitit an Ayiti, mwen gen madanm mwen. Li di men ou gen 3 bon bagay patnè, kouman w fè viv menn? M di bon, m ap viv kanmenm. Ou konnen, espwa fè viv, nou konnen gen Bondye ki egziste. Jou pa nou an, kou l rive, n ap delivre. Misye di, pa gen pwoblèm non patnè, m ap fè w jwenn yon, m ap pale avèk yon nèg ki tou al, misye ap travay nan yon restoran. M ap travay avèk yon chèf ki tou al bwè kafe nan travay mwen an avèk anpil travayè. M ap mande l pou misye fè sa, m di monchè Bondye t ap beni w. Epi se konsa, nan demen maten, misye ale nan aprèmidi, misye rele m, li di li pale avèk patnè a, patnè a di men vin avèk mwen. Lè m rive vre, misye mande m pwofesyon m, m di misye m se bòs. Epi. Mesye a la, brezilyen an la pou la, li tou ban m kafe, ban m prepare bagay pou mwen manje, ban m, li peye manje, li peye desayuno pou mwen. Lè m di sa, li peye kafe avèk bagay le maten. Aprè misye ban m dokiman, papye pou m al fè egzamen, ban m adrès, ou konnen isi Brezil. Pou travay Brezil, fòk ou al fè egzamen nan lopital pou wè si w pa malad, ou konprann? Fò w fè egzamen tèt, zòrèy, zye, kè, senti epi pye pou wè si w pa malad anvan ou travay. Misye al fè egzamen sa yo, aprè di mèsi Bondye, tout bagay soti nòmal. Epi tan pou l fè midi m gentan retounen. Misye di m depi m fini retounen vin jwenn li ankò. Li pale avèk mwen, l al pale ak Ayisyen anba ki anba l la k ap travay la, Ayisyen an di m men sa misye di m paske m pa t tande anyen. E Ayisyen sa li te fè yon byen pou mwen. M pa konn non misye, sa nou konn rele misye Plimon. M pa konn non misye, m pa konn anyen de misye, m pa janm wè misye pou m ta p ap remèsye misye. Men m tou priye Bondye pou li, pou Bondye louvri pòt pou li kote l pase. Gen yon nèg wi ki rele Yves ki te ret sou kout nan menm kay a misye, Yves ap ka ban m kontak ak misye yon lè. Misye, Yves se te zanmi m tou. Epi, lè m tounen a midi, Brezilyen an achte manje ban m manje. Ankò li ban m manje midi, ban m ji m bwè. Epi li di m, li bonè, m ap mete w travay jodi a, ou vle? M di wi, li di egzamen w soti byen, bon. Nou bezwen mwen di monchè, kòm ou di w se bòs, nou t ap mete w kòm ajudan, n ap mete w kòm bòs. Si w ka travay, n ap ba w travay. Avrèdi, se premye fwa yo te yon Ayisyen antanke bòs ki t ap travay mason. Tout Ayisyen yo jwenn se ajudan yo konn ye. Epi misye te fè esè la avèk mwen, ban m tiwèl mwen, li ban mwen mato, li ban m nivèl, li ban m plonm, li ban m tout bagay yo nèt, li ban mwen dyann, m pa konn kòman yo rele dyann an Ayiti, li ban mwen flòt, epi li ban mwen 2 ajudan dèyè m, ou konnen m anlè, li ban m youn anba m nan, yo t ap pran motè pou l vini. M kòmanse travay, a vrè di, depi y ap tire anpil foto, y ap fè videyo voye nan lofisin e konpayi an. Epi, lè m lage pita, misye di mwen, bon, m ap anrejistre w kòm bòs nan konpayi a. Misye te siyen kanè ak mwen aprè yon semèn, li ban m kanè m kòm bòs Brezil. Se konsa m te kòmanse. Misye rele Isaac, yon Brezilyen. Se sa k fè m ap toujou di moun yo, kèlkanswa Ayisyen k ap gad videyo sa a, Brezilyen se youn nan nasyon ki pi bon nasyon ki bay Ayisyen plis valè. Kòm gen, m pa ko vwayaje anpil lòt kote, m pa ka di nou kòman lòt moun yo resevwa Ayisyen. Si yon moun ta ann Ayiti nou wè se yon Brezilyen ki tonbe lakay nou mezanmi, si nou pa gen pou nou ba li, pa maltrete l poutèt Brezilyen se youn nan meyè moun sou latè. Paske m fè 14 an Repiblik Dominikèn, m fè tout efò m pou m ta gen respè. Dèfwa, lè Dominiken an bezwen imilye mwen, si wè m gen yon bèl machin anba dèyè m, li di mwen pou m di m pa Ayisyen. Bon, gon dènye kou pou touye koukou, m te gen yon machin, m t apèn achte, machin blan. M gen yon Dominikèn ki monte machin nan, li di m alepòk nan tan lontan, Ayisyen te konn vin koupe kann Sendomeng jounen jodi a, men antanke yon vye Ayisyen tou lèd tankou m, gad machin ki anba dèyè m ap woule Sendomeng. Pou l kapab imilye m sèlman. E Brezil, lè yon Ayisyen fè efò Brezil, Brezilyen an renmen w, li kontan. M pa di Repiblik Dominiken mal non, paske m fè anpil tan la, e se la m grandi tou, fò m di nou sa klè, se la m fè anpil afè m tou. Paske se la ki fè jodi a tou m pa anmède kèk fanmi, men m ka esplike ka jan l ye a. Ou konprann? Paske m gen kay Repiblik Dominikèn, m pa ka pale mal de peyi sa, m ka esplike sa kèk moun fè m ladan l, paske m fè 14 an m viv la. Alò m pa ka vin pale Repiblik Dominikèn mal, fòk yon moun pale pou Bondye ede w, epi tou ou menm kou k ap tande, eseye tande byen jan m di l la. Men Brezil, mwen gen 8 an Brezil, e pèp Brezil m poko janm jwenn youn jou ki maltrete m. Men Sendomeng m konn kriye dèfwa. Dèfwa m konn menm m ta vle m fè entèvansyon m al Ayiti 2 fwa pou m wè si m kapab retounen al travay lakay mwen, jan m wè peyi a m pa kapab mwen pè m oblije m retounen m mare fyèl mwen, m ale viv Repiblik Dominikèn ankò. Men dèfwa m konn tris anpil. Men Brezil, yo ka di nou salè a yon ti jan piti pa rapò de pwofesyon yon moun ou genyen, paske ou ka di l salè a piti, men gen respè. Nan yon peyi sa w benyen, se respè w bezwen ladan l. Salè a ka piti, sa depan de pwofesyon w tou. E si w gen pasyans, ou ka ret la nan w ap travay, de fur et à mesure w ap travay, y ap pran ti kòb ou plis toujou, konprann? E sa w ap wè la, li ka bon, ou ka viv avèk li, ou bon, men ou konnen, nou menm Ayisyen nou gen anpil pwoblèm, n ap toujou byen voye de fanmi an Ayiti, fè yon seri de bagay, alò nou toujou santi l twòp. Lè nou konvèti l an dola ayisyen, an dola ayisyen oswa dola ameriken an Ayiti a, nou vin santi kòb la li minim anpil. Men, pou peyi a la, si nou te konn satisfè nou menm Ayisyen, li t ap bay pou nou viv. Dakò? Sa depan de pwofesyon w tou, ou konprann, sa depan de pwofesyon ke ou genyen, ou ka fè anpil kòb Brezil tou. Avèk tou, fòk ou gen pasyans. Paske pa met nan tèt ou ap vin jodi a, jodi ak demen pou rich. Non. Si lakay ki lakay nou, nou la, nou fèt tou vin ap viv. Nou pa ka gen kòb rapid. Peyi etranje menm. Fò nou kapab poze san nou, konprann? Ok. Ebyen, ou konnen Brezilyen ede moun anpil, Brezilyen se yon nasyon ki renmen moun anpil. Ebyen, Isaac te ede mwen jiskaske li te siyen kanè mwen, m te fè yon bon ti tan. Depi kanè m te depi lè a m pa janm kanpe san travay, m pa janm kanpe san travay. M kite konpayi a, m pran yon lòt, ki yon lòt ankò m pran yon lòt. Ou konprann? Bon, sa te ye. Gen kesyon toujou? Ou tande tout, ou te bay, ou te tout sa m di yo byen? Ou tande? Beleza. Ok, fala. Dènyè kesyon mwen. Kòman w te fè kominike a brezilyen yo? Ou konnen, nou menm Ayisyen, nou se yon nasyon ki entelijan anpil. E sa koz ke m ap bat fòk ou pale kreyòl la byen ou menm. Fòk ou pale l byen paske lè w pale plizyè lang li bon pou ou. Pa rapò ke mwen pale espanyòl, lè m rive, lè m vini isit, lè brezilyen ap pale, m ta vle tande, men m pa t kwè nan tèt mwen. M ta vle fè repons, men m pa kwè kounye a, m oblije, tan m ap mache konsa, m wè yon ti brezilyèn ki salye mwen, mande m si m se ayisyen, mwen di wi. Epi li di, èske w vle m ede w? Mwen di, m pa gen pwoblèm, sa depan de sa w ap ede m nan. Li di, bon, m ap mennen w lekòl pòtigè paske nou bezwen ayisyen. Epi yo montre ayisyen pale pòtigè, ayisyen montre pale kreyòl. Epi se la, mwen te ale, mwen yo ban m kay, yo ban m plim, yo ban m kreyon, tout bagay nèt. Yo ban nou, chak ou rive, yo ba w manje 2 fwa avan w kite lekòl la. Lekòl la, se chak dimanch li te ye. Manzè enskri m ale m fè 3 mwa nan pòtigè. Epi sou 3 mwa aprè m te vin kite travay kote m ye a. M vwayaje m al nan lòt zòn, kounye a m pèdi, m pa vin lekòl ankò, men 3 mwa m te gentan fè a, mwen kopye sou menm sa ke m te, sou menm ritm m te kòmanse aprann nan, epi mwen al, lè m ap kontwole avèk espanyòl, se prèske menm bagay. Kounye a, lè m al etidye yon mo nan espanyòl, m al pran nan pòtigè, m fonksyone avèk li nòmal. Jiskaske mwen vin kòmanse konprann pòtigè, m ka di de twa mo, paske m poko fò jiska mentnan, paske mwen wè lang pòtigè a li yon jan difisil. Kreyòl ki kreyòl nou pa fin konprann li, m pa bezwen pou lòt lang pa nou. M pa ka di w m pale pòtigè a 100 pousan, menm lè se a yon 30 pousan nan ti tan an, m ka degaje. Se konsa, konprann? E aprè? Se sa. Se sa. Pa gen ankò? Ok, tankou m te di nou, Djonaïly se premyè pitit fi mwen. E se yon ti pitit ki renmen konnen anpil, mwen renmen sa, renmen konnen anpil, anpil, anpil. Li poze m anpil kesyon. Li poze m kesyon ni an pòtigè, ni an kreyòl. M di fò l fè pa kreyòl la tou. Paske nou pa deside bay, nou pa deside bay sèvis sèlman an pòtigè, fò nou bay an kreyòl tou. Ebyen, li te bezwen konnen kèk ti bagay, mwen esplike li. Gen bagay toujou k ap vini, wi, mèt poze nou. Lè nou fin gade videyo a, mezanmi, silteplè, bay yon like, epi kite yon kòmantè, epi abone avèk nou, pataje l tou avèk zanmi w yo, gwoup WhatsApp ou, Facebook, tout moun, Bondye ap beni w tou, konprann? Epi tou gen kèk bagay n ap vin aprann konnen, konprann, sitou pou Brezil, paske Brezil se yon peyi anpil Ayisyen di salè a li piti anpil, a vrè di li piti, pa rapò de pwoblèm nou an Ayiti men li piti. Men, si nou gen pitit nou, madanm nou avèk nou nan peyi a, depi y ap travay, madanm ou ap travay, timoun nou ap ka al lekòl, y ap ka manje, n ap ka peye kay la pou yo. Malgre pwoblèm nou anpil an Ayiti, fòk nou ede fanmi an Ayiti yo tou, konprann? Alò, tou senpleman, peyi sa a mande fòk ou gen pasyans, paske tout bagay sou lòd. Lè w vin ladan li, fòk w kapab tann. Fòk w respekte tout modòd yo, epi apre yon ti tan, ou p ap fin regrèt nèt ale. Peyi a e konsa, paske mwen menm ki gen 8 an jiska mentnan, gen bagay m ap aprann toujou. Jiska mentnan m gen espwa m ka bon, men m poko bon non, men m gen espwa m ka bon, paske peyi a, sa w bezwen, ou bezwen travay, ou bezwen kòb pou voye pitit ou lekòl, ou bezwen pou jwenn kòb pou bay pitit ou manje, bwè, biye pitit ou bezwen ankò. Rès yo ap vin aprè. Bon, sa te ka rive w an Ayiti, fò w ta bay konbyen mil dola pou voye timoun nan lekòl, ou pa t ka jwenn li. Konprann? Alò, m ta swete ke nou chak grenn Ayisyen k ap gad videyo sa, nou pran yon leson ladan l tou. Epi fò nou aprann satisfè a sa Bondye fè pou nou. Dèfwa ou gen lè w an Ayiti, ou mande Bondye pou w vin Brezil, pou w al lòt peyi, kou w rive w ap plenyen. Nou pa plenyen. Depi w rive nan peyi sa, di Bondye mèsi ou te rive, ou reyalize vwayaj ou a. Epi lè w fin di Bondye mèsi, di Bondye men mwen m nan peyi a, se ou k rantre m nan peyi a, ou konnen fòm mwen ye, fòm mwen, deja ou ban m travay Bondye. Epi that's it. Epi aji fwa ou, priye, fè jèn. Bondye ap voye travay pou ou. Paske tou senpleman pa ret chita sèlman. Depi ou sòti, Bondye ap voye yon moun ki renmen Ayisyen, k renmen konpòtman ou, k ap ba w travay, k ap sipòte w, menm lè w pa konn pale lang nan, jiskaske w konn pale l. Dakò? Antouka, se te konsa. Ke Bondye beni chak grenn moun ki pral wè videyo sa a, ki pral pataje l tou, ki pral kite yon like, ki pral abòne avèk nou, ki pral fè l rive lwen tou. Rete abòne paske chak grenn videyo nou lage pou kapab wè yo. Pou kapab eseye aprann kèk egzanp ladan kèk bagay w ap tande ki ka itil ou. Paske pa gen anyen nou di la pa bon. Sa ka rive tout p ap bon pou ou, men w ap gen yon grenn kanmenm k ap itil ou. Ou konprann? Paske sa n ap fè la, se pa yon vye travay n ap fè pou nou sal imaj Ayiti, non. Se bagay n ap fè pou nou anrichi, pou nou voye Ayiti moute. Men se pa, nou p ap sal imaj, nou p ap fè vye bagay. Se bagay klasik n ap fè. Nou ta swete ke chak frè nou, sè nou, zanmi nou, kondisip nou an Ayiti, vwazinaj nou, ki pral wè videyo a ke li kite yon like, pataje, abòne, epi kite yon kòmantè pou nou. Ankouraje nou. Dakò? Epi lè sa, Bondye p ap manke pa beni w. Se la nou kanpe avèk ou. Ke Bondye beni w, ke gras Bondye kouvri w, madanm, pitit, mari, travay, sante, tout aktivite, tout vizyon nèt. O non de Jezi. Amèn.